Ou di konsa m fè bagay avè w deja, kilè deja? An men m avili w, si w on fanm avili w paske l love ou. M ka wè w p ap vle konyen moun fou, yo pral di w m fou, m sesi. M pa wè w sanble a moun fou. Fon kòlè chavire m. Pase w bat mwen. E sa fè peyi nou an chaje a fatra wi. Sa k fè sa? Dèske m di w ou plimen m. Annik ba avè m anwo anba. Sa w ap ban m nan, ban mwen bra rèd pa konn lamizè non cheri. Ba serye? I love you baby. Oh, e pa gade kòman l ap tcheke. What you Bon, fè ti bagay sa ankò. Sa vle di, sa vle di. Mwen love ou, ou wè li, m rete pap, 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 Tigwav, Gonayiv, moun Gwo Mòn mwen. Mwen se di ba ou viv avè m la. Tande m tande moun swaf on gason l pa kanpe devan l pou l di l renmen l. Èske w te di m sa deja? An fèt 2 fwa ou nan machin a zanmi w lan wi. Kilè? Lèlè. M ta gentan fè bagay avè w deja. Kisa? M ta gentan fè bagay avè w deja. What choose me? M di w e La Rochelle mwen rete. So ou di konsa m gen pwoblèm. Si w te di m sa m ta gentan fè bagay avè w deja. Kisa? Lè a nou pral le kreyòl California. M ap viv nan fatra non. M ap peye 20 dola pou ou, 20 dola pou mwen. W ap peye tou? Wi. Mwen m k ap peye oubyen ou menm k ap peye? Ou menm. Se mwen k swaf. M pa peye w ban m kòb, w ap peye otèl la, ban m zozo. Èske w ka fè bagay? M pa kapab, kann rive a sous, m ap resevwa w. Èske e vre? Èske se moun èske l ka fè sa vre? Èske w kapab vre? Èske w kapab? M bezwen, m grangou, w ap fè m preche. Mwen, mwen pa konnen bon ou. Chyen pa konn al ka taye non. M konnen nèg dous ou ye, m tande pale de ou. M Ki bò w tande pale de mwen? Nan moun ou yo bò isi a, nan moun ou yo Pòtoprens. Poukisa l ap fè sa? Sa sa vle di? Yon ti kòb cheri. Men bò sa la, men bò sa la, men bò sa. Bò sa la, byen, tou gen pwoblèm. Li pèdi nan bòlèt. Bon, men ti k ap fè kleren mwen la. Li nan kleren nan bòlèt. Misye wi. Bèl atis misye ye. Men machin misye kanpe la ye. Mele m. E premye fwa yon moun gen machin li gen pwoblèm, moun bèl plak. Ebyen mwen m pa gen pwoblèm mwen menm. Ou gen pwoblèm men w pa mele a moun maledve. An m pa mele a moun maledve? Wi. A konbyen nèg ou fè bagay nan zòn nan deja? M poko, e sèl ou k rete wi. Wè avè m sèlman ou rete pou fè bagay, ou fè bagay a misye deja? Atis la. M poko, pa gen kanaran san dezè. Lè m fin goute w, m ap. Mwen renmen sa wi. Respè cheri. Mwen renmen w anpil tou. Mwen m kote w wè m la m vin preche avè w la. Kite yon moun ap goumen avè m pou wè si w pap antre nan won. Non, wap fou. Se granmoun pa m nan. Non, pa fè pa m nan. E pa de mwen, e pa de mwen m tap fè w. Ou wè polis, polis fè yo konsa. Yeah. E bagay ki bèl wi lè w kokorat nèg ap goumen pou ou bèl fi epi ti pye w menm kote Elisa 50 sa vle di w respektab. Yes respè. Lè m pa ba w respè a lè yo manyen manm mwen la e vre. M respekte w anpil cheri. I love you cheri. I love you too baby. Me too. Yes. Yo te quiero mucho. Yes, te quiero también. Yes.